moun ki te patisipe nan Quinzaine de la culture et du sport pour tous, je crois, dans les années 2004-2005. Junie patisipe nan kenzèn nan yon ane nan atelye bane, nan atelye makrame. Ane pwochèn, lè n ap chèche animatè ou animatris pou anime atelye a, nou pa ka jwenn moun. Finalman, gen yon moun ki di nou, al kot Junie. Junie ka anime atelye a. Mwen di, non, Junie. Se ane dènyè Junie te vin fè yon 15 jou la. Men se lè sa a, y ap di nou ke Junie se youn nan moun ki kontinye travay pandan ane a, ki kreye, e Junie fè anpil eksperyans pwofesyonèl apati de 15 jou makrame sa yo ke li te fè nan Quinzaine de la culture et du sport pour tous. Junie travay nan Save kòm animatris makrame. Junie travay avèk Seduc pandan plizyè peryòd kòm animatris makrame. E chak ane, se li menm ki travay avèk timoun yo. E jodi a, m kapab di, li genyen dè santèn de timoun ki genyen an memwa ke l prepare. Si w pase sou tab la, w ap wè anpil bèl sentiwon, anpil bèl sandal. Tout se de timoun ki aprann yo nan 4 semèn daktivite sa yo. Pou nou, youn nan bagay ke nou renmen di timoun yo, yon aktivite de lwazi ka tounen yon aktivite pwofesyonèl pou ou, depandamman de jan w pozisyone l ladan l. Lontan yon moun te aprann fè foto, l gen ti kamera l, li fè de twa foto. Men jodi a, gen de moun ki fin fè inivèsite, ki fè medsin, ki fè fakilte dè syans, ki di de preferans se fotografi k ap pwofesyon m, se ladann li travay, se ladann li fè kòb. Lontan, kameramann se te yon moun k ap veye lè gen yon antèman, lè gen yon maryaj pou l fè yon ti kòb. Men jodi a, avèk demach rezo sosyal yo, se ke yon kameramann se yon pwofesyonèl avere ki ka di li otonòm, li p ap travay avèk moun, li ka pwodui pou li fè kòb. E se sa k fè nou wè tou, nou di tout timoun yo, ket se nan serigrafi, ou ka aprè yon mwa ou depase bòs ou, ou depase pwofesè ki te travay avè w la. Nan kwochè, nan makrame, w ap wè gen de ti wòb la nan kwochè k ap fèt la. Nan moman la, mwen gen youn nan animatris yo k ap travay pou yon moun o Kanada. K ap konfeksyone de ti wòb, de ti kòsaj pou l voye o Kanada. Men se de moun ki toujou nan kad kwochè a, k ap travay ansanm avèk nou. Sa vle di pou nou, e nan moman sa a tou, ki sa l ye pou nou? Timoun yo ki te gen yon vakans malerezman ki pòv, k ap panse a pwoblèm ensekirite. Men pandan peryòd mwa de la kilti la, yo bliye tout twomatis sa yo, yo bliye tout pwoblèm sa yo, yo, m ta kapab di yo rebouste batri yo pou y al rekòmanse ane eskolè la. Alò, se tout sa yo nou wè. Pandan nou sou volè sa a, sitiyasyon, pou n pa di konjonkti ekonomik, konjonkti sekiritè peyi a, èske l pa gen enpak sou aktivite a pou ta di w kote w te konn jwenn sous de finansman, èske l te fasil pou jwenn li, pou m pli presi, mwayen yo, kote yo sòti, èske l te fasil? Kite m di w, ane a patikilyèman, eksklizivman, tout sa ke n ap itilize soti anndan SEDUC. Nou pa genyen yon goud finansman. Malgre nou jwenn plis timoun ane sa a. Mwen menm genyen de enstitisyon ki te fè nou de pwomès, men o kou de wout, ki konnen ke SEDUC se patenè UNICEF, SEDUC toujou travay avèk de lòt enstitisyon, ki konnen ke nou gen kòb nan men nou, men byen malerezman, nou genyen youn nan enstitisyon patenè ane dènyè ki te ede nou anpil, se Misyon Enklizyon, men malerezman ane a, ki di nou yo kapab fè yon patenarya teknik avèk nou, men sur le plan financier, yo poko kapab fè okenn dekesman pou yo ta depanse de kòb ansanm avèk nou. Donk, an rezime, se SEDUC ki fè tout bagay. Se sèlman, m kapab di, avèk ekip pa nou an, nou oblije kotize ansanm pou n achte materyèl e m ka di se yon aktivite ki koute nou plis pase 700 mil goud. Wi, pou nou kapab achte materyèl pou atelye yo fonksyone, pou nou kapab jwenn mwayen pou nou reyalize tounwa foutbòl la. Deja, lè w gen yon tounwa foutbòl, pafwa gen de match foutbòl ki pa fè 1000 goud, paske majorite moun ki vini, se jis yo di w yo vin gade, men yo pa gen kòb. Se ke gen de pafwa pou peye abit yo, se yon lòt kote w al chache yon ti mwayen pou kapab gratifye abit yo, pou achte dlo, pou achte koka, pou abit yo jwe, sa vle di pou achte balon, pou fè yon seri de depans, tout nou fè yo nan nivo ti rezèv CEDUC avèk kotizasyon pa nou nan manm direktwa CEDUC yo pou nou kapab rive reyalize aktivite. CEDUC angaje l pou byennèt lòt yo. E ou menm? Se yon kesyon. Sa vle di, se yon fason pou nou di kominote a, pèsonn moun pa ka viv nan yon klwazon fème. Jodi a, animatè sa ki anfas mwen an, k ap pale a, ki se Claudy, se yon moun ki angaje l, ki pa t, petèt papa l pa t kiltivatè, petèt li menm, mwen sonje m t ap pale avèk ou, ou di m ke w pa t kiltivatè, ou pa t konnen anyen nan kesyon plante. Men jodi a, se ou menm k ap ede Leyogàn fè kannal yo. Se yon angajman. Se menm jan an tou nou menm nou di, yon moun pa kapab rete pou ap ret tann pou ap viv de moun. Men kisa w fè pou kominote a viv de ou? Se sa k fè nan nivo CEDUC nou di, nou p ap ret tann sèlman finansman bayè de fon, finansman ajans Nasyonzini, men nou di nan nivo pa nou, ke nou gen finansman, ke nou pa gen finansman, nou mete nou a dispozisyon kominote a. Si se konferans, si se fòmasyon, si se ankadreman, paske nou di, ede yon lòt moun se sòti kominote a nan de lòt difikilte. Jodi a kominote a bezwen otonomi nan sa l ap manje. Si nou envesti nan agrikilti tankou w ap fè a, si gen awozay, si tout tè yo irige, se si e sèten Leyogàn yon jou kapab di li otonòm. Li pa bezwen vye diri k ap soti Ozetazini. Li pa bezwen pwa avèk vye salami k ap soti Repiblik Dominikèn, men li gen otonomi pou l bay tout pitit li manje. Se sa k fè nou di nou menm tou, nou bezwen ofri jèn yo yon ti moso pou yo ka panse avèk lòt moun ki bò kote yo. Mèsi bokou. Sa k pase Leyogàn m di w kenbe la. Se mwen menm ki pou remèsye nou. Mèsi. Kontinye menm travay la pou nou fè fyète, pou nou vann bèl imaj Leyogàn. Mèsi bokou. Yes.